pou ou, youn pou sè w lan, ok? Aprè m ap pote l pou ou. Dakò? Bon, guys, kenbe la, pa lage, paske se please. Bwè dlo, bwè dlo. Bwè dlo a kounya. Non. Pa yon bwè dlo a. Ou vle pou bwè dlo a. Toujou bwè dlo. Ou pa ka fè yon jounen san w pa bwè dlo. Ok? Pa mete strès lakay ou. Nou pa bezwen strès la. Strès pou kisa? Bon, nou deja genyen deja. Nou chanpyon wi. Ap jete dlo, ap jete dlo. Oh. Yes. Nou fyè de ou. Ou mesaj pozitif la. Ou gon revolisyon w ap fè. Il y a ce qu'on appelle, il y a ce qu'on appelle, écoutez, il y a ce qu'on appelle démolition de l'homme noir. Ou vini pou repare yon sistèm. Yes. Se pa sèlman. Yo wè sa. Yo wè sa, yo di konsa yo konnen ke m pa vin la pou lajan. Non. Ah! Redi sa w di ankò, redi l ankò. Yo di yo wè m pa vin la pou lajan, se yon mesaj mwen vin fè pase. Se yon mesaj n ap fè pase. Nou vini, c'est pour la reconstruction de l'homme noir. Nou vini, c'est que on a été maltraité, on a été, on a été, pèp nwa a toujou la. Toujou la, se sa. Sa ka rive ke nan moman an nou desann, men nou gen pou Ou gon flanbo nan men w, fim se briye, paske chak lè w pral jwe game yo, eseye pran ti dlo sikre pou nou, ou konprann? Pou pa, yeah, pa sisi, pa nan sans sa. Pran ti dlo sikre. Epi, pandan w ap jwe game lan, m vle pou solèy la rete avè m, de la pou n ap chofe, paske m pa vle strese tou. M pa vle strese, w la strese, yeah. M se Ayisyen li ye, kite l la. Kite l, kite l, kite l viv tout sa k ap fèt. M pa vle moun yo strese. Non, nou motive pa bò kote pa nou. M pa monte sou TikTok, paske pafwa m monte sou TikTok, moun yo dekonsantre m. Gen moun k ap pale mal. Non, non, pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete w. Non, trè byen. Pwoblèm Ayisyen te gen. Ayisyen te pè pou ou. Men lè yo wè de chen anraje yo vin la, de lyon yo vin la konsa, ap, hey, kanpe la. Poze w la ou menm. Nou vin la, hey. Mezanmi, yo kòmanse m ale tande. Nou vin la. Desalin a Pétion m ale. Yo se BCP, Desalin a Pétion. Ale, ale, cheri, ale. N ap priye pou ou, n ap jete dlo. Nou tande guys, li strese, nou konprann sa, se pa fòt li. Lè l pral fè game yo, l pa konnen ki game ki pral jwe guys. Se lè l rive epi l gentan wè, li wè sa y ap bay la. So se pa fòt li, nou pou moun k ap di l pou l fè ti antrènman yo, m swete ke nou konprann tout bagay, dakò? E mwen te kwè ke gen moun ki pa. Yes. Sa ka rive. Sa fè, lè nou di l piga strese, fò l bwè dlo, fò l sesi, fò l sela. Se sa! Travay la se yon travay hors du commun n ap fè a.